Mesye, gen bagay wi. Wi mesye, ou konnen nou pa ka gaspiye, tout sa n gen, fò n achte bagay tou wi. Mèsi bòs la. Yo te fè nou wè bòs nou, e gwo bagay ap achte, nou wè kay la. Nou pa ka gaspiye kòb la mesye. Sa e kòb kidnapin nan. Wi, a e kòb travay nou bòs la. Ya. Bòs la, m felisite w wi, ou gen gou wi. Kay la bèl anpil wi man. Bagay la serye nèt. Kenbe sa man. Ya, ok. Mesye, kounye a nou gen pren, nou pa pran nan bal, nou ka disparèt, nou pral brase. Bòs la, nou pral brase, nou pral chifonnen. Se sa l ye. Kanpe dan, chifonnen, nou pral brase. Paske kay la pa gen anyen menm pou n manje. Nenpòt sa n jwenn, pote l vini. Paske m konnen nou pa nan jwèt, m ap tann bon travay nan men nou, sa n di nan sa? E sa l ye. Bòs la, kidnapin oubyen fouye moun? Non mesye, semèn sa a nou pa nan kidnapin. Se fouy li ye. Bòs lan, e mwen menm ki misyon pa m? Nou gen pwen. Fòk pwen an travay, ou wè sa m di w lan? Adi way. Bòs la. Ou poko prè pou sa. Paske ou poko gen twòp eksperyans nan bagay yo. Se yon ti koulèv ou ye, fò w ret nan twou pou fin grandi. Lè w prè pou sòti. Tann lè w. Paske bagay yo e konsa wi. M pa vle pou y ap fè dènye lè sou w nan lari a, paske m pa ta renmen pèdi w. Ou konprann sa m di w la? Ok bòs la, ou fin pale. Ya. Kanpe dan, chifonnen, o travay. Koulèv 7 tèt yo nan lari. Anben ok mesye. Pa gen pwoblèm. Ya. Men bòs la pran respè a nou. Ya. Èske sa k ap pase nan tèt mwen yo la, èske se verite? Mwa pase m soti ak tonton m, tout anndan m tranble. E chak lè m wè l nan kay la, m santi m pa byen. M santi m pa atè. Humm. Pwoblèm p ap fini. E Kakout fèk kòmanse pran bal. Jan bagay yo ap dewoule la, gon jan pou m ye nan kay la wi. Paske fò m rive sou li kanmenm. Kanmenm fò m rive sou li. E ou menm? M anfòm wi. Sa w ap fè nan zòn nan la? Aw, devan m rete wi. E ou menm, sa w ap fè la? Ah, mwen menm, s on zanmi m, m pa wè lontan sa m t al wè l jodi an, men apa depi lè aprè bandi yo te fin antre lekòl la, yo kraze lekòl lan, m pa janm wè w. Oh, m konnen. M poze, e ou menm, sa w regle menm? Ah, mwen m pa poze non, paske m te lage kò m nan akademi an, se semèn dènyè la m sòti. Oh! Ou ta di m rele w kòmandan Kal? Ban m nimewo w non, n a pale pi souvan, sa w panse? Ah! M te plis vle l ke w vle. Ebyen ok, mèsi. M te vrèman kontan wè w jodi an. Mwen menm tou m te vrèman kontan. Ebyen ok, mwen se bagay serye w ap regle. Bye. Kounya kanpe dèyè nou gen bagay nou pral fouye. Wi, prensip wi. Nou pral kèt, vant mwen vid la, m poko jwenn anyen non, lestomak mwen vid. Sa ye la, nou fèk sòti mafya. Damn, m pa santi m alèz menm non baz, m pa santi m alèz menm. Fò nou brase. Oh, kanpe dèyè men de ti zwazo ap vini, nou pral bon konsa yo n ap fri yo nèt. Blanch! Nou tou fè sa deja.